pa wè mwen menm ki ka kite yon lòt fanm vin pran w nan men m. Paske tèlman m renmen w. E, nenpòt sa k ta vini pi devan, m ap asepte avè w. Lanmò ta vini, m ap pran lanmò a pou ou. Ou te mèt te kokobe, m ap rete ansanm avè w. Pou m demontre w tèlman m renmen w. Cheri, èske ou kwè nan tout sa k sot nan bouch mwen an? Cheri, si m di w, ou p ap kwè m. Men aksyon m yo ap pwouve w sa. Paske pou mwen menm, se premye moun ou menm ou rankontre nan vi mwen. E se dènye moun ou ye pou mwen tou. Se san ou menm m pa santi pou oken viv mwen. Mon chéri, m ta swete sa paske mwen m renmen w anpil, anpil, anpil. Waw bebe, pase fòk m diw mwen menm, pase lèm swaf, lèm grangou, depi m annik prezante devan w sèlman, m vrèman santi m satisfè. Cheri, ou konnen w sot di m yon bagay la ki vrèman frape m nan santiman m? Èske ou kwè nan sa w sot di a? Pandansetan ou di m ou prè pou w mouri pou mwen nan kenenpòt sa k te ka rive a? Wi cheri. Tout sa m di se verite. Wi bebe, tèlman m kwè ladan l, ooh pawòl sa soti anndan fon kè m, anndan, anndan fon kè m. Waw bebe, ou vrèman bèl anpil cheri. E a chak fwa m ap mache ansanm avè w, m vrèman santi m nan paradi. Oh bebe, ou konnen m renmen jan w ap mache a. Waw, ou menm se yon moun wi ki fèt pou mwen wi. Yo man, Sa k ap fèt? Sa k gen la? Bouze. Bouze. Bon, depi talè a m ap tann ou men, e kounye a ou parèt. Ou konnen nèg ti aktivite papa nèg tan men. Monchè, men poukisa m rele w la a men. Ou konnen m sonje de manmzèl, de ti manmzèl m t ap pale w la men. Chet men, nou tounen ak koze fanm sa nan figi moun ankò men. Ah monchè, pou m pa ta tounen a dosye dam sa men, fòk ke m pa t renmen l men. E se yon dam ou konnen m renmen anpil men. Non, ou si dam nan renmen w? Yo, ban m di w men, yo, dam nan pwomèt mwen pou l mouri pou mwen men. Pou l mouri pou ou. Yo, dam nan pwouve m sa men. Lè li te fin di w sa, ou pa t pran sant bouch li. Sa vle di, sa ka sot fimen yon mesye t bwè kleren. Ban m di w, dam nan, ban m di w, wè ti manzè kanpe 100 pou 100 ansanm avè m, mesye. Kwè m si w vle. E manzè renmen m anpil. Èske w kwè si lanmò vin anfas, manzè prè pou l mouri pou ou? Monchè, ban m di w, manmzè, tout sa k vini manmzè l ap resevwa l pou mwen. Pwouve m ke l ap mouri pou mwen. E m kwè nan manmzèl. E m p ap ba w manti menn. Manmzèl renmen m, m p ap ba w manti menn, love menn. Waw. Vre. Mwen manmzèl anpil wi men. Respè men. Yo, trè pwochèn la menn, se nan maryaj pou m pral envite w men. E lè w anfas reyalite a? Anfas reyalite a? Fas reyalite a sa l ye, se mayi, se lè m nan mayi, se lè nou nan legliz la nou devan pè a, pou sa, bèl bagay men. Lè bag la men. Ok, sonje m di w sa. Ou di l renmen w anpil. Anpil. Li prè pou mouri pou ou. Ah, pa fè sa non. Respè bro. M lage pye m frè. Ebyen ok, Desann, pa gen pwoblèm. N ap wè w ankò. Ya, se de kou pase bòn joune. Dakò frè. Se fanm men dam renmen konsa menm kounya misye pa kwè si dam nan renmen m tout bon vre. Oh m pa konprann menm misye genlè sispèk kèk bagay. Sa pou misye ta va sispèk la sof ke misye ka renmen fanm nan li ka wè dam nan twò bèl pou gen dam nan swa li ka gen ide l epoutan sa pa fèt non mwen. Bebe, ban m di w cheri, ou sonje m te di w yon bagay? Wi bebe, m sonje. Fò nou date dat maryaj la wi. Ah, l t ap vrèman enpòtan. Ah, non bebe, yon moun tankou w, m pa gen dwa rete nan fènwa ansanm avè w. M dwa nou ba la pou nou pale cheri. E an palan cheri, di m ki koulè rad w ap mete a non. Mwen m deja gen rad pa m mwen menm. Non babe, ou konnen, se ou pou chwazi pou mwen. Wi? Wi. Ok, ban mwen ki koulè m te ka. Baby, ou mèt di m ki koulè ki nan san m, baby, ki koulè ki fè w plezi. Cheri, se ou k ap fè m sipriz. Waw. Ok, ban m di w, m pa gen pwoblèm pou m ba w koulè pa m nan non. Men w ap ban m koulè pa w. Ok, bebe, m pa gen pwoblèm. N ap sèvi an konplè. Ay, n ap mete Ey, chut, twòp literati. Tout moun silans. Wè la, wè la, m pral fòk nou toulede. Dekole! Yo, retire men kote ye, retire men dèyè do, de men anlè papa. Pridan. Ki kaka sa? Kiyès nan nou k ap mouri anvan? Kiyès nan nou k ap mouri anvan? Mwen, m p ap mouri kite madanm mwen non. Kiyès nan, ou p ap mouri kite madanm ou? M p ap mouri kite madanm mwen non. Yo, w ap misye, kiyès ki prè pou mouri anvan? Bon tenten. M ap tire misye wi. Non, non, non. Mwen menm manmzèl anpil menn. Si w ap tire pito tire nou toulede. Shit! Ok. Nou gon segonn la pou yonn nan nou di kiyès nan nou pou m tire anvan. Sinon m ap plat nou toulede. Ban m di w, m pa gen pwoblèm pou tire nou. Ou mèt tire nou tou de yon fwa. Shit, ti manzè a sòti. Sa n ap fè cheri? Mwen bebe, m prè pou m mouri pou ou. Ti manzè, ou gon yon dènye chans sòti. Cheri, ban m di w bebe. Bebe, yo, yo, hey, silans papa! Èske w prè pou mouri pou manzè? Wi m prè pou m mouri pou li. Èske w prè pou mouri pou misye? Pale non cheri. Bon cheri ou konn jan m renmen w. M pa wè mwen menm pou ta kite yon lòt fanm vin pran w nan men m. Paske tèlman m renmen w. E nenpòt sa k ta vini pi devan, m ap asepte avè w. Lanmò ta vini, m ap pran lanmò a pou ou. Ou te mèt te kokobe, m ap rete ansanm avè w. Pou m demoutre w tèlman m renmen w. Cheri, èske ou kwè nan tout sa k sot nan bouch mwen an? Cheri, si m di w, ou p ap kwè m. Men aksyon m yo ap pwouve w sa. Paske pou mwen menm, se premye moun m wè mwen kote m ap mouri. Cheri, ou sonje sa ou te konn di m? Ou te di m ou te ap mouri pou mwen, bebe. Jodi a nou nan pye verite a wi. Vwala, m pral fè w tire misye ak pwòp men w. Dekole, dekole! Shit man! Yo, yo, si w fè kaka m ap plat ou frè. Depi w fè kaka m ap plat ou. Ti manzè. Ou wè la? Manzè pran nan men m. Kenbe l byen wi. Friz misye. Ki kaka sa? Friz misye. W ap tire misye. Leve zam nan pou tire misye. Cheri ou sonje sa w te di m bebe. Ou cheri ou pran zam nan pou tire m wi cheri. Wè la, nan radòt m tanmen ansanm avè w. Sinon m ap plat ou. W ap tire misye? Manzè tire misye non! Oh! Oh bebe, bebe ou t ap tire m vre cheri. Cheri pa fòt mwen non. Yo, manzè kenbe zam ou nan men w, kenbe zam ou nan men w, ok. Oh! Ah yo man, se ou ki ta fè m koulè bagay sa man. Ou sonje m te di w yon bagay? Èske w sonje m te di w yon bagay? Ou se bon patnè m. M pa t ap janm dakò w mouri. Toutan m te di w manzè pa renmen w, ou te di li prèt pou pran lanmò pou ou. Jounen jodi a, m te di w èske lè w nan fas reyalite a, kisa w ap, kisa w t ap fè? Ou te di m se lè w anndan legliz ou avèk pè a ou t ap marye. Kounye a, yo, pa di m anyen frè m. Mennaj ou nan men w. Aksyon nan men w. Mavex, ou ka eseye tande m. Wè yo, m pa gen anyen m ap tande w. Mennaj ou nan men w, aksyon nan men w. Wa degaje w, sèlman m ba w reyalite a. Kèt men. Non cheri. Non. Bebe, pa fòt mwen, pa fòt mwen, padone m cheri. Ban m di w, ban m di w. Bon, ou tande, pa gen kenn padonasyon la pou ou menm. Ou wè di w yon bagay, ou mèt rete an ou menm, mwen m ap ret an mwen menm. Ok? Cheri, pale. Non cheri. Mèsi anpil. Ou wè si zam nan te gen chajè ladan l? Yo, yo, si w fè kaka m ap plat ou frè. Depi w fè kaka m ap plat ou. Ti manzè. Pou jounen jodi an la se pa mwen ki t ap la ankò. Se pa mwen ki t ap la ankò. Ou menm ankò, ou menm ankò pa t ap, ou pa t ap pè pou te rive devan fanmi m pou te swete kondoleyans. Babay cheri. Ouff! Nan lavi, lè w poko ka sipòte yon bagay, ou pa sipoze pwomèt moun nan. M fin pwomèt mennaj mwen, nenpòt sa k rive, m ap asepte avè l. Lanmò vini, m ap pran l pou li. Men jounen jodi an, Sa poko gen menm yon bon tan. Tout pwomès mwen yo tonbe nan dlo. Gad sa k rive. Men m ta pral detwi lavi l. O Jezi!